majorite moun ki genyen maladi VIH sou teritwa Repiblik Dominikèn se jèn moun aje de 15, 16 a 17 an. Soti mwa janvye pou rive mwa jwen, nan Cibao Norte yo anrejistre 13 885 moun avèk maladi VIH, nan Cibao Nordeste, 3438 moun, nan Joma, 8690 moun, nan Higuamo, 6388 moun, nan Ozama, 36 644 moun, Ozama plis Distri Nasyonal e pwovens Santo Domingo, 35 644 moun. Pou pasyan nan moman ki ap pran swen, yo di ankò soti mwa janvye pou rive mwa jwen, se yon total de 525 pasyan antre Cibao Norte, Cibao Nordeste, Cibao Sur e Cibao Noroeste. Misye pral kraze peyi a. Nan Cibao Norte, 257, nan Cibao Nordeste, 101, nan Cibao Sur, 89, nan Cibao Noreste, 78. Yo rive pi lwen pou yo di, se Dominikèn yo ki alatèt nan moun ki genyen maladi VIH sou teritwa dominiken an. Dominikèn yo, 59 018 Dominikèn, ki monte apeprè de 72,54 pousan. Ayisyèn yo vini an dezyèm pozisyon avèk 21 600 Ayisyèn avèk maladi VIH, ki monte de 26,25 pousan. M pa t prepare a sa. No! No, m pa t prepare avè l. E Venezyelyèn yo vini an twazyèm pozisyon avèk 448 maladi VIH. Pasyan pa gwoup aj, soti 30 a 34 ane, 9590. Se nan mwen li ye. Fò m fyè de li. 35 a 39 ane, 10 581. 40 a 44 ane, 10 547. 45 a 49 ane, 10 515. 50 a 54 ane, 9200. Vre gen yon dyaspora ki t ap fòse m fè sèks ansanm avè l san kapòt. 80. Selon enfòmasyon ke yo bay, yo di gwoup 30 a 54 ane a, se yo menm, medam e mesye, ki plis anrejistre. Yo pale pou timoun piti. Yo di timoun 1 an se 24 nan moman ki gen maladi VIH.